the message that was taught tonight. Ou konn kisa ki frape m? Do you know what struck me? M te di nou nan fen semèn dènyè, I told you pa fen semèn, nan wikenn nan, I told you last weekend nou fè mach la. that we did the march. Lè m fè yon entèvyou sou Le Point, m di ke nou depanse 1 milyon dola pou n fè mach la. When I did an interview on that march, I said we spent $1 million for the march. Moun ap pale sou entènèt. People were posting on the internet. M rete nan chanm mwen. I stayed in my room. M tris. I was grieved. M tris. I was grieved. Si se te yon blan ki te fè mach. If it was a white person who did the march, Si se te yon mach yo te fè pou Ikrèn. If they did a march for Ukraine, Si se yon mach yo te fè pou Ikrèn. If it was a march based for Ukraine, God help us. God help us. Tande. Tande, chita. Be seated. Si se yon mach yo te fè pou Ikrèn, If this march was for Ukraine, li t ap fè tout sans. It would have made the sense. Si yo te depanse 1 milyon dola pou fè yon mach pou Ikrèn, pa gen pèsonn ki t ap wè se yon pwoblèm. If they spent $1 million for Ukraine, no one would have seen it as being a Men lè n depanse problem. 1 milyon dola pou n fè yon mach pou nou, But when we spend $1 million to do march for us, nou rayi pwòp tèt nou. We hate our own selves. M pral di nou de detay I'm going to give you some details ke se moun nan staff otou de mwen ki konnen. That the people only in my staff know. Se pa premye mil, n ap depanse dè milyon an Ayiti pandan dèzane. We've been spending millions in Haiti for many years. Lè n antre an Ayiti, nou fè kwazad. When we do crusades in Haiti, Se 500 000 dola n depanse pou kwazad la. We spent $500,000 Pa gen for the ofrann. Ukraine. There is no offering collected. In Ayiti, In Haiti, nou fè l pou yon benediksyon pou nasyon an, li koute 500 000 dola. We did it for the blessing of the nation. It cost us $500,000. Il faut le dire, nan kwazad sa, We must tell Pastè you- Castano, Pastè Sanogo, nou kat la te met lajan ansanm. Us four, we got together. Nou twa te met lajan ansanm pou nou Us te fè. three, we got together to do that crusade and in Haiti. Lè siklòn Matthew pase, When the Hurricane Matthew went through, paske kèlke mwa de sa, nou Maybe a few depanse months ago. 500 000 dola. We spent $500,000. Nou depanse 500 000 dola. $500,000. Nan fanmi Shekinah, 500 000 dola pou nou ede moun. So, Just to help ou gentan sou 1 milyon deja. You're up to a Pou moun million ki panse now. premye milyon depanse an Ayiti. For the person who thinks that we spent a million, we went beyond $1 million. Lè Covid, nou depanse 250 000. During COVID, we spent 250,000. Pou nou fòme de jèn nan computer. Just to train the youth Nan in computer. yon semèn, In just one week nou alone, depanse 150 000 dola. We spent $150,000. Peye avyon, peye paspò, peye otèl, computer. Nan yon semèn, nou depanse 150 000 dola. Computer. In one Nou week fè alone, jèn yo we antre spent an Ayiti. 150,000. We bring the youth from Haiti. An Ayiti. In from Haiti. Epi nou fè yo antre nan legliz nou gen Sendomeng lan. And we have them Paske come to the Ayiti pa Santo gen Domingo sekirite church pou sa. Because there's no security to secure this. Pou nou ba yo manje, pou nou mete yo nan otèl, pou nou bagay semèn nan, lè yo ban m bidjè a, When they give me the budget, 150 000 dola. $150,000. Ou gentan nan 1 400 000. You're up to $1.4 million. M ap ba w kèlke egzanp ki nan tèt mwen. I'm just giving some examples that come to mind real quick off my mind that I remember. M sot ba w maryaj Maryaj nou sot fè a la, m sot di w sa, nou gentan 500 000. The math Sa vle di already is nou gentan nan 1 milyon 900 e kèk mil So la. I'm at $1.9 million that we spent. E se pa premyè fwa nou te fè maryaj la, nou te That's not the nou te first fè l time. deja. We did it before M last gentan year. pase 2 milyon la. Now we're up to $2 million. And Avan beyond. milyon mas la, m gentan bò 2 Before milyon. this million E la, m pa dollars, pale de we're bagay 200. twò prive legliz la. I'm not talking about the M pa pale de expenses of the legliz, church. m pa pale de legliz an Ayiti. I'm not talking about the churches in Haiti. Èske nou avè m, hein? Are you with me? M ap fè on ti jan konprann. I'm just trying to help you understand. Campus nou gen Okap la. Our campus in Okap, Haiti, Nou achte tè a pou plis ke 500 000 dola. We bought the land for more than $500,000. Pou nou bati legliz la, l pran apeprè 100 e kèk mil ankò, 100 a 200 e kèk mil. To build the church is Sa vle di m gentan nan 2 milyon 600 mil We're avè w la. now up to $2.6 million. Port-au-Prince. Port-au-Prince. Nou achte tè la plis ke 5, e notè mwen la. And my notary is Notè here. nou an Ayiti Our la. notary in Haiti is here. Nou achte l pou plis ke 500 000 dola. We bought Bati it for legliz more la than, to build koute the lòt church 500 000 dola. cost another 500,000. Sa vle di, campus Port-au-Prince la sèlman. The campus in Port-au-Prince alone, Li koute 1 milyon dola. It costs $1 million. M gentan sou 3 milyon avè w la. Konbyen m la? M sou 3 million. M te lan 2, se sa, nan 4 milyon, right? We're about 4 million now. Avan mach la, m gentan nan 4 milyon avè w la. We already spent 4 million. Nou gen pwojè pou n fè yon inivèsite an Ayiti. We have a project to do a university in Haiti. Tande, wi, tande, tande, tande. Listen, listen, listen. Nou gen pwojè pou n fè yon inivèsite an Ayiti. We have a project to build a university in Haiti. Nou deside kòmanse avèk lekòl de teknoloji. We decided to start with an IT school. Nou apèn achte yon building pou li pou 1 milyon dola. We just bought a million. M gentan sou 5 milyon avè w, wi la. We're up to 5 million with you now to build a building. M rann mwen kont. I've come to realize Ke ay jèn that the young people, pa gen divètisman ankò. They don't have any more entertainment. E sa se premyè fwa m ap di l an piblik. That's the first time I'm saying it in M rann mwen public. kont ke jèn pa gen divètisman an Ayiti ankò. I discovered that the young people don't have entertainment in Haiti. When I was growing up, Lè m t ap leve, jèn te gen espas de divètisman. The young people had the space to Kote n al entertain vini, nou bwè on themselves, ti, nou bwè on ti kola. Where we drink some soft Nou bwè on drinks. ti ji. We drink some juice. So, apeprè kèlke mwa de sela, About a few months ago, nou achte youn nan gran sinema an Ayiti ki fèmen kounye a, we bought a Capitole, Capitol apateni a Theater Tabernacle de Gloire. that belongs to Tabernacle An ka ou pa of Glory konnen. As a partnership. Kèlke mwa de sela, nou A few achte months ago, Capitole. we bought E n pa Capitol, sèlman a achte theater. Capitole, We didn't just building buy nan, it, the building. n achte Capitole We bought avèk it non an with the name pou n reouvè Capitole. To reopen the theater room. Pou nou reouvè Capitole, To reopen the theater, epi pral bay film de And we'll fanmi, give family k ap bay movies, film desan. We'll Lè ti jèn nou yo vle ale yon kote, y ap gon espas de divètisman, y ap gon espas ke yo ta ka prezante kò yo. Èske legliz konprann sa m ap di a? Does the church understand? Lajenès ap gon kote pou l vin fè konsè. The young people have a place to go to concerts. Lè ti jèn nou yo, youn ap sòti ak lòt. When the young people are going out with Y ap their gon friends, espas desan. They have a decent place to go. Kòm mwen la, m di sa. Since I'm here, I'll say. Men sa pral gen dè mwa depi l achte. M pa sonje, But it's been a few months since we bought it. Trè, trè lontan. Not too long ago. Lide se pou nou repare l. It is now Pou nou ready for releve l ankò. us to elevate it up once more. Ou konn sa k fè sa? Do you know why? E youn nan sa yo pa rapòte And none of those are reported. gran choz. They don't report big Bon, poukisa, things. ou konn poukisa n fè? Do you know why we do this? Paske n kwè ke pèp nou an, We believe that our people, nou vle envesti nan pèp nou, that we want to invest in our people, nan nasyon nou, in our nation, nan demen. In our future. Si gen moun ki panse Ayisyen ap trennen nan tout vi yo, m pa kwè l. Poor all their lives, M pa kwè l. I don't believe it. M kwè soufrans nou tanporè. M kwè soufrans nou tanporè. M kwè Bondye ap leve nou ankò. Mwen di Bondye ap leve nou ankò. M repete Bondye ap leve nasyon sa a ankò. Again. Chita pou yon moman. Be seated for a moment. Men lè yo depanse But when they spend lajan nan lòt pèp, money for other people, li nòmal. They consider it normal. Men lè n depanse lajan nan nou, But when we spend money on ourselves, nou twouve se yon gaspiyay. We find that it's a waste. Moun k ap di gaspiyay.